Egare yo ye, yo pa mete. Adje! Sa w genyen menm? Epa w pa pale menm? Chè, bagay terib ki te pase lakay la lòt jou wi menn. Sa l ye la zanmi? On zandolit m vin bare k ap manje 3 sachè espageti anndan an wi. Sèl zandolit wi ki manje tout espageti sa wi. Wi menn. Ah monchè, ou malonèt menn. Bon, ban m di w yon ti pawòl. Sa w ap fimen an? Sa w ap fimen? M pa fimen anyen non menn. Ou pa fimen anyen? Non. Epi w ap pale konsa menn? E ou menm avèk cheve grenn ou tankou pwa kongo a? Grenn li ye tèt grenn li ye, m pa bezwen èg sou paspò, m poste m an palmis. E ban m di w yon ti pawòl tou. Sa vle di chak jou m leve m al travay, m pral kòmanse pa bat non ankò. Chak jou m leve m al travay epi m vin la, m jwenn ou toujou kanpe la, e lè w chita pou jiskaske w pral dòmi. Poukisa w pa chache bagay ou fè? Pa travay non menn, pa se la m vin pran ti van m poze m menn. Ah, poze w vin poze w la? Ya, pa bon, pa travay sa pou moun fè. Ah, ok. Antouka mwen menm m pa bezwen. M chache travay m fè, m pral kòmanse pa zanmi w ankò paske mwen menm. Gen bèl ti fanm k ap pase la tou la. Ki bagay nan fanm te ye? Madanm mwen, bon, mwen ap di sa la, madanm mwen kite manje mwen la ka ban m la. Paske m bon grangou anpil. Gason visye w ye wi. Se pa gason visye monchè. M grangou anpil baz mwen paske depi m maten m al travay. Sa di m la, aben, ou pwèt pou kase an de sou moun la, jan m wè la. Yo. Sa w gen la? Enben moun sa yo manje yo dèyè manje moun? Nou menm, nou fèt tou ranje, yo pa ka manje nou non menm. A monchè, kèk moun k ap fè makak monchè. Eh, sa e bon bagay wi men gen, eh. Oh! Ti kafe a lèt wi Mekbi. Ti kafe a lèt wi. Sa w di m la? Bon men m pa fè sa mwen menm. Eh! W ap bwè? Non, pa bwè. Pou lanmò m ye wi. Sèlman m pa ta vle l ban m dyare. An, tande de kretyen vivan. Kòman? Wi men. Manman pwenk. Sa l ye la menm? Oh! Kòman l fè gou konsa? Ou gon ti gou dous tou wi papa. Ah, li bon wi. On ti pen, wè, on ti pen men depi ou brase l ladann la menn ou desann li nan vant ou. Egare yo ye, yo pa met. Adje. Sa w genyen menn? Epa w pa pale menn. Manman pwenk. Sa w genyen Mekbi? Hein? Jesus! Men genlè pran nou nan visye. Yo pran nou. Se mwen de kretyen vivan mwen ka fè. Amen. Nan la grandman. No, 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 no.